Jodi a se yon jounen de mobilizasyon nasyonal pou respè konstitisyon an ke komite de mobilizasyon sitwayèn pou respè konstitisyon an lanse. Jodi a gen manifestasyon ki deja kòmanse Okap, Senmak, Okap, Mirebalais, Hinche, Jakmèl. Gen manifestasyon ki deja kòmanse Miragwàn, Tigwav e vil Okay. E Pòtoprens, nou mande moun yo kontinye desann nan lari a. Se pa yon batay patizàn, se yon batay dans un premier temps pour le respect de la constitution ki fikse dire manda Jovenel Moïse la, e d'autre part, se yon batay pou nou kraze yon sistèm peze souse, yon sistèm miwomiba ki simaye mizè nan kat kwen peyi a. Voilà le combat, c'est un combat noble, se pa yon konba de twa politisyen ap fè kont yon bann lòt politisyen, se pa yon konba moun kont moun, c'est une bataille pour le respect de la transition, de la constitution, c'est une bataille pour réussir cette transition cruciale pou nou kapab chanje peyi sa definitivman. Mèt André Michel, jan nou wè la, èske nou menm nou deja santi nou danble vrèman vre pou ke revandikasyon nou an li menm li satisfè ki se 7 fevriye pa rapò avèk kantite moun nou konnen nou konn mete nan lari e avèk sa n ap gade jodi a la? Poko, li trè bonè, li trè to, nou poko kapab fè okenn evalyasyon, men sa m kapab di w deja, dans les villes de province, se deja yon siksè kapital e dans le cadre de cette mobilisation. E deja nou gen satisfaksyon. A byen si, jodi a se Martin Luther King Day, dyaspora ap manifeste nan plizyè eta Ozetazini, y ap manifeste an Frans, o Kanada, e se menm objektif la, sipòte demokrasi an Ayiti, defann konstitisyon an ki menase. Le menm konba.